E kòman nou ye zanmi m yo? E nan ti videyo sa jodi a mwen vin di nou kisa m panse de afè bono 500 mil ke gouvènman chilyen an li t ap bay la. Kòm nou konnen pou yon moun te arive jwenn kòb sa, fò ke ou te ranpli yon fòmilè pou te mete kantite kòb ke ou te touche nan mwa jiyè a. Men gen anpil moun lè ke yo t ap ranpli fòm nan, yo te oblije bay manti pou yo te ka jwenn kòb sa. Bon, kòm nou konnen moman sa, tout moun te bezwen kòb. Pa gen yon moun ki pa t ap fè l. Majorite moun te fè l. E gouvènman li menm, li mande pou ka retounen kòb la bak. Èske tout bon vre, se paske se pa sèl Ayisyen ki te pou fè sa, w ap jwenn anpil Chilyen te fè sa. Èske tout bon vre Chilyen yo menm yo pral retounen kòb sa? M pa kwè. Paske si w ap gade nan travay mwen, w ap wè majorite Chilyen yo menm yo di tan pou yo ta tounen kòb sa bak, yo ta pito fè manifestasyon, yo ta pito pran lari a, yo ta pito kraze brize, paske yo pa deside pou yo remèt kòb sa. E pou nou menm ki Ayisyen, ki kòman sa ye? Mwen menm, mwen pa di pou yon Ayisyen remèt kòb sa. Ditou. Men, gen gwo desizyon gouvènman li menm li pran, paske li bay yon delè jiska 30 novanm pou tout moun tounen kòb la bak. E gouvènman li menm li di si ke ou pa tounen kòb la bak, l ap fè w peye kòb la plis l ap menm fè w mete sou kòb sa. E ou gen dwa gade tou, l ap voye imèl ba ou, ou gen dwa gade tou, pandansetan w gade, lè w gade, ou wè lapolis li, Carabineros li menm, li vin lakay ou, li arete w, tankou yo mete w nan prizon. Se sa ki genyen. Epi tou, ou menm ki Ayisyen tou, nou konnen l ap difisil tou depi ke ou gen yon dèt Chili. Chili li menm li toujou pran, gen yon desizyon, yo gen dwa menm mete w nan dikòb, tankou pou w pa ka al nan peyi w. Sa pral rete a nou menm, nou menm ki konnen si n ap remèt kòb la, men l ap difisil pou yo ka jwenn kòb sa. Paske kòb la li menm, li gentan gate, e pa gen moun ki gen kòb sa la. Li pran yon move desizyon, yo pran yon move desizyon. Mwen di te m fè ti videyo sa, jis pou m ka fè nou konnen sa. E ou menm k ap gade videyo a, ou gen dwa toujou pataje l pou plis moun ka wè l. Mwen m pa di yon moun remèt kòb sa. Sa se ou menm ki pral konnen. Men, si ke ou pa remèt kòb sa, l ap yon ti jan, bagay la ap vrèman konplike, sitou ou menm ki Ayisyen. W ap bezwen pou al lakay ou, w ap bezwen gen yon seri de bagay nan peyi a, paske dèt Chili, se kòmsi m te ka di w dèt Chili se pi gwo move bagay ki te ka genyen. Eseye pataje l pou plis moun ka wè l.